Vwala, zanmi entènot nou yo, aprè anpil jou, ebyen, divès peyizan, ebyen, nan ba plèn Maribawo, ebyen, t ap plenyen nan kesyon pou dlo, ebyen, manm nan komite kanal la, presizaman, ebyen, Pastè Moïse ki se kowòdonatè komite kanal la ki se KPK, ebyen, li pran inisyativ, ebyen, pou yo kapab itilize yon ponp 12 pous, ebyen, ki konn ap rale dlo pou mesye yo kapab travay, ebyen, nan kanal la, ebyen, misye jounen jodi a la, li pran ponp sa, li itilize l pou l kapab, ebyen, fè dlo a, ebyen, kòmanse koule nan kanal la, zanmi entènot nou yo, aprè divès jou, ebyen, divès peyizan nan ba plèn nan t ap plenyen, ebyen, pou dlo, ebyen, yo pa t ka jwenn, ebyen, pou yo kapab kontinye avèk nan kesyon plantasyon diri yo, ebyen, jounen jodi a la, ebyen, avèk inisyativ sa ke pastè Moïse pran pou l itilize ponp sa 12 èdtan pa jou pou l kapab, ebyen, ponpe dlo nan kanal la, lè nou konnen travay konstriksyon kanal irigasyon an, li poko fini, ebyen, ann atandan, ebyen, pastè Moïse ki se kowòdonatè, ebyen, komite kanal la, li pran inisyativ sa pou l ka itilize ponp 12 pous sa pou l kapab ponpe dlo nan kanal la, pou al pèmèt ann atandan peyizan pral jwenn dlo sa, yo kapab wouze jaden yo, ebyen, yo kapab tann pou lè travay konstriksyon kanal sila fini. Zanmi entènot nou yo, ann ap kontinye fè w viv, ebyen, kijan sitiyasyon an te ye, kijan anbyans lan te ye o nivo lè yo t ap lage dlo a, ebyen, sitou, ebyen, pastè Moïse ki te la, divès moun t ap aplodi avèk sa, ebyen, nan kesyon de dlo a, zanmi entènot nou yo. Dlo kòmanse ap pati la, pati goute. Mwen vle di yo ke pa dekouraje paske tout bagay ki bon mande tan, mande preparasyon. Nou pa fè yon bagay pou 2 jou, men n ap fè yon bagay pou dè jenerasyon, e se sa ke l ye, se sa ke n ap bay pou yo kontan. Kontinye kontan. Pa fè sa, poukisa? Anfòm. Nou lage dlo a. Wi, yo lage dlo a. Apati de jodi a. Se pa pèmèt sa ke yo debare. An atandan, paske pèl ekstravatè la genyen pwoblèm. Piske pèl la genyen pwoblèm, yo oblije itilize yon ponp pou yo kapab voye dlo a nan katye a. Se konsa sa ye. Se konsa sa ye, zanmi entènot yo. Men ni yo apèn lage dlo a la. E genlè gen kèk ti pwoblèm, yo oblije kanpe ponp lan pou yo jere l. Men nou gentan wè dlo a. Nou pral lanse. Dlo a lanse. Dlo a lanse. Dlo a gentan bèl e byen pase nan kanal la. Zanmi entènot. Kanal la pa ka kanpe. Nou wè sa se ponp lan, sa vle di nou kapab imajine lè yo lage dlo an, lè yo lage rivyè a, nan ki kantite dlo ki ap koule nan kanal la, ki kantite dlo peyizan yo ap jwenn pou yo travay. Bon, m t ap poze kesyon pou nou anvan, men malerezman nou t ap remake entènèt la li menm li te tèlman ap kole, fè ke nou te. E si tèlman pèp la kontan la, w ap wè tout pèp sou devan. Li ye aprezan nan tèt kanal la, zanmi entènot. Sa n ap pèmèt nou pou viv, pou pale avè m, ban m de mo.